Men gen yon bann lòt eskandal pa bò isit wi. Bout Amel ap envite moun nan seminè la, li pral moutre medam yo kòman pou yo fè sèks wi. Sa demachè isit, demachè lage legliz Granmèt la. Legliz mwen pran nesans lan. E lè m pran san m pou m gade figi de eskòmòtè yo, yo pa gen yon gout levanjil nan vizaj yo. Nèg sa yo ka tout bagay. Yo ka eskaladè, yo ka eskòmòtè, yo ka fosè, yo ka machann dwòg, yo ka machann bòz, yo ka tout lòt bagay sof pastè. Pou mwen nèg yo gen dwa trennen legliz pwotestant nan labou jan yo trennen n nan. Konpè Mizuèl, imaj n te fèk voye pou ou a, lage l pou pèp la pou n wè nan kisa legliz tonbe kounya a. Son se terib e m gade bagay sa depi lè m fin gade l yè a m tonbe dèni. Ki vin goumen avèk mwen nan Orlando. Ah, monchè, m pale avè li, di l rete, di l rete lwen, di l rete lwen nan figi m wi. Di l rete lwen nan figi m. M pap di l sa ankò. M pap di l sa ankò. Bon, nan madanm ou ye, nou divòse? Èske nou divòse? Ou twonpe madanm ou, ou bat madanm ou, ou koumanse ou ka pale avè m. Ki jan m twonpe madanm mwen an? Frekan. Ou frekan. Nan figi w, nan figi w li di w sa, salòp. A kiyès mwen twonpe w la? Ah, monchè. Èske m twonpe pa misye tou? Oh, li t ap twonpe avèk yon bon nèg. Li t ap twonpe avèk yon bon nèg. Ou jennen? Li t ap twonpe avèk yon bon nèg, cheri. Sa gen de kwa pou ou gade pa avèk ki madanm mwen marye. E pa w yo k ap mache nan plizyè legliz, ou fè yon mwa nan chak legliz nan Orlando. Ah, pwoblèm. Oh, pa kite m pale, monchè. M konn dosye w. M konn dosye w byen brother. L wonte, li tèlman sezi. M sezi wi. Omwen, omwen, ou ta gon Sa son wont wi, pou moun kraze. Ou ta gon respè pou ou. Pou fè ba l adrès la la. Pou fè kès, pou fè jwenn adrès la. Pou fè jwenn adrès la. Ou sipoze vin la. Oh oh. Li t ap marye yon bon nèg. Li t ap marye yon bon nèg. Pa vin manyen m. Ou pa madanm ou gen fò fanm ke w gen. Ou pa ka fè tout bagay sa yo, madanm mwen li ye. Non, sòti la. Paske mete l nan kay, ou pa mete l nan kay. Egal li. Ou mete l nan kay, men fanm ou li ye. Ah ben ok, so what? E fanm ou li ye. Ou gen pwoblèm ak sa? So what? Alò, kòm ou konn madanm mwen pa konn pran nenpòt ki. Ah bon, bon konn sa, ou pa fè tèt ou cho. Ah ben, ou nan manti. Ou nan manti. Madanm mwen, kounye a l pèdi, li pèdi bagay li. Pastè sa vin met men nan kòlèt mwen, li panse mwen menm ak Tarus t ap ret gade l. Non, l ap fè live, m ap montre l kote live pa m nan ka rive. M gon bèl madanm cheri, m gon bèl madanm, epi pou salòp pastè sa k ap pase nan 20 legliz chak mwa. Chak mwa l ap pase nan yon legliz. Lè fin kase kase legliz li li mawon kounya la li fin bat madanm ni men madanm nan li bat la li bat madanm ni ou konprann li bat madanm ni li twonpe madanm ni ou ka vle m gen video tou wi ou bliye ah ok exactement fè makak oh oh let's go let's do it. Pandan nap plore la Ala frekan mesye. M ka fè sa madanm ou? M ka fè madanm ou? M te di w pa pale nonm nan de mwen. De wè imedyatman ou pale l de mwen, li gen pwoblèm. Li gen pwoblèm paske se mwen ki ede w? Oh oh. Bon, li pa t ka fè l, li pa t ka fè l. Se ti sistèm, ti figi. Pa pale de madanm, ou pa gen madanm. Pa pale de madanm. Ou gen madanm nan papye. Ou pa gen madanm. Aben, jan m wè a la, mesye a t ap swiv ou? M pa konnen paske. Ou wè, ou wè, ou wè lè m ap pake a. M ap rive, n ap pake, epi aprè sa vle di. Paske m tèlman sezi pitit, franchman, sa, non, sa debòde, Altayis montre non. Non, non, cheri, m ap ret la, m ap tann lapolis la deyò a. Pastè monte, please. Monte. Se mwen nan machin nan. Ak Gabriel tèlman gentan sezi la. Li tèlman gentan sezi la, mande m sa k genyen si se vòlè. Monte, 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 monte. Non cheri, t'inquiète. Ok bon. Pa gen, pa gen, pa gen, ou bat mwen? Kiyès w rele cheri a? Ou bat mwen pou sa, pou sa m rele cheri? Ou pa cheri ou ye? Devan madanm ou? Of course cheri. Okipe, okipe sè. Ebyen m gen rezon. Ebyen ou gen de fanm. Exactement. E m te di sa. Wè gon bagay ki, wè gon bagay ki mare m. Wè depi a 5 è m te sipoze la. Gon bagay ki mare m. For some reason, m pa ka vini paske m ap chèche lèt pou bebe m pa ka jwenn lèt. M bezwen m achte m ap vire. Non, w ap enkyete w. Non, m pa bezwen w la. Ajas m pa bezwen w la. M pa bezwen w la, m pa bezwen w la. Pa enkyete w. Legalman marye, si w konfòm. Pitye pou legliz, legliz pwotestant kote m sòti a, gras pou legliz. Lè w byen gade, e nèg figi won an, magouyè figi won an, e li k bon an. E li k bon an. Si lòt eskòmòtè a te vle, e nan krèy la pou l tou foure tèt li wi li menm. Kòman sa? Ou pa gentan wè jan figi won an, ni madanm figi won an, ni madanm lòt la al pran, ou pa wè yo antann yo? Ou pa wè yo dakò? Yo dakò threesome nan. Enben kò l di sèvis k ap rann li. Ah! Bay moun tèt yo non monchè. Pa la moun ki gen pwoblèm kay nan zòn nan pou sa pastè a pa ede yo. Sa vle di ke se lòt sa, pèdan an lòt, lè lòt magouyè ak pèdan nèt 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 nèt. Ou pa wè ni madanm figi won sa, figi won sa, ni madanm figi won sa, ni figi won sa, ni madanm li vòlè, ou pa wè tout antann yan, yo antann. Sa vle di krèy la byen ap mache kòrèk. Se lòt la k deyò a, deyò deyò nèt la, ou pa wè menm madanm li an gentan pa vle pran sant li. E deyò, e misye k pèdan nèt wi, lòt eskòmantè a li k pèdan nèt nèt nèt. Kèlkeswa, kèlkeswa, kèlkeswa pastè k genyen nan sa m sot ap gade la, legliz la pèdi. Non sa mwen di w, mwen di w, yo ka tout bagay, sa m ap gade la, de sa yo, de eskòmantè sa yo, yo ka tout bagay, yo ka dilè dwòg, yo ka demachè, yo ka machann bòz, yo ka tout bagay sof pastè. Sof pastè. Paske pa gon, ou pa wè yon aksan egi levanjil nan vizay de eskòmòtè sa yo ke w wè la. Sof ke lòt eskòmòtè a li menm, Pou l pa ta vili tèt li nèt nèt nèt, pou l te pran mayi moulen kò l, l antre nan krèy la. L antre nan krèy. Ou wè krèy, ou wè moun sa yo gentan antann yo. Ou wè l ap rele cheri, ou wè sa l vòlò a, sa l fèk vòlò a, l ap rele l cheri devan vrè madanm li an san pwoblèm. Jiskaske ou wè lòt eskòmòtè ap fè jalouzi. Men nan kisa legliz tonbe? E gen yon bann lòt eskandal pa bò isit wi. Bout Amèl ap envite moun nan seminè la, l pral moutre medam yo kòman pou yo fè sèks wi. Oh bagay la gaye sou tout rezo sosyal nèt wi, li mete piblisite wi. Kòman pou yo fè sèks? Kòman pou yo byen fè sèks e tout moun ki bezwen aprann nan legliz la k poko konn fè sèks, jenn demwazèl vin aprann fè sèks. Edikasyon seksyèl pa di fè sèks. E nan, se mwen se m te k ap fè l, m te k ap fè l e menm fòmil mwen ba w. Pa sonje tèm nan. Ou konnen m pa nan bay manti. Bout Amèl pral fè yon seminè la pou moutre medam nan legliz yo kouman pou yo fè sèks. Ou di l ankò? Oh, gon legliz an Afrik. Bon misye, kòm misye t al Afrik, e bay Afrik nèt misye ap kopye. Gon legliz an Afrik, pastè a menm vini avèk fidèl la, ke poutèt moun yo poko ka ansent. Li fè yo fè sèks anndan legliz la, an plèn seremoni wi. E fwa sa si w wè yo pa ansent yo pap janm gen pitit ankò wi. Bout Amèl kounye a envite ti demwazèl yo vini pou yo pou l aprann yo fè sèks. Kijan pou yo byen fè sèks. E mwen k mal konprann? Comment faire l'éducation sexuelle des enfants. Se sa tèm nan ye. Kiyès k ap fè l? Pastè Armel. Ki gen epe Damoklès lajistis sou tèt li, sou vyolasyon timoun anndan legliz la. Gestionnaire. Mal di. E pa li yo mete non? E pa? Ban m di w sa yo ekri. Reli l ankò m tande. E genlè mwen k pa konprann franse. Séminaire de formation. E pa janm twò ta pou aprann mèt la. Comment faire l'éducation sexuelle des enfants. Ok, intervenant Amel Lafleur, gestionnaire, talè non citoyen, gestionnaire, écrivain, conseiller conjugal. 50 dola ameriken. 50 dola ameriken? Wi. Ki è nòmal. Ki è nòmal. Yo pa bezwen mache a sex toy? Y ap bay do. Yo pa bezwen mache avèk dokiman sex toy? Yo pa mete l, li pa ladan sa. Ok. Ok, dokiman e kolasyon. Dokiman nòmal? Ap bay, ok. Ki bò kote y ap fè l la menm? M pa wè ki bò non. Eben, y ap fè l nan yon chanm sekrèt. Bagay fèmen. Bagay sa ou pa ka fè yo nan limyè. Kòman sa? Oh. Se pa sa w panse y al pral fè, yo pral fè, zanmi. Kisa l konn abitye fè li menm? Non men pa sa yo pral fè. Wè, se edikasyon seksyèl timoun yo pral fè. Moun ou konn lajounen, nan nwit ou bezwen lanp pou klere je. Se pa sa, sa w panse a se pa sa. Bon, jiskaske l ta pwouve m lekontrè. Sa vle di ke lemonn fini. Lemonn fini. Sa vle di ke bout, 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 Gran Vensan, Gwo Jesnè, te gen dwa aprann moun tout lòt bagay, sof sa. Bon, wè se sa l pral aprann moun. Se konsa.